Lis la long. Malgre ke yo pa itilize, pa egzanp, social media, kote ke nou gen YouTube ki te si yon inivèsite mondyal, pandan ke yo pa vrèman itilize l pou y aprann, men kanmenm, yo fè de mye, yo kreye de, sa m ta di, yo kreye de, kòman m ta di, de network urbain, ki vin ba nou Dieu Perry, ki vin ba nou Michael Bourne, men ti mesye sa yo, m gen tandans rele yo Dasomann, paske Dasomann nan le sans ke se elit sosyal yo ki fè ke y ap fè yon seri de bagay sou mache a, e se yon bagay ki konsistan, kote ke menm anbasad etranje yo ki an Ayiti, lè ke gon aktivite kiltirèl, y ap pran, voye, pa egzanp, mizisyen nan peyi yo, se ti zanmi yo, ti fanmi yo, yo voye vin fon ti kòb an Ayiti, pa egzanp. Men, vice versa, moun ki nan diplomasi a tou, gen kontak yo tou. Lè tèl anbasad ap voye, bezwen atis, you know, toujou gen funding pou sa. E pi, yo voye moun ki nan anviwònman anbasad la, et cetera. Bon, se sa ke, that's what I accounted for, Joe Perry and Michael Bourne. Joey Dwèt File, petèt se yon lòt ka. E se petèt li jwe wòl, se yon jenerasyon, se premyè jenerasyon nan zòn sa a, ki petèt yon ti jan solid nan lang lan. La, lang lan gen enpòtans. E nan anglo a, petèt, Wyclef, petèt m ta konpare avè li, Wyclef la tou, se yon lòt ka. E as opposed to Medjy Ayiti, oubyen, oh non, Kenny Haiti oubyen Medjy, ke mizik yo yon ti jan pi bon ke moun sa yo, men kanmenm, Joey Dwèt File genyen yon lòt ora sou mache a ke nou pral diskite pi devan. Mwen jis mansyone lang nan, lè w tande Joey an franse, leve an Frans, sa ede petèt at the community level. When I said at the community level, at the community mainstream, gen yon ti gwoup ayisyen k ap leve an Frans. Yo kreye, tankou m di w, ti mesye sa yo yon ti jan internet savvy, yo kreye yon sòt de urban movement or sòlda an fan club ki at the community mainstream level. And then now they move another step further where they could go to the African diaspora mainstream. I think older Haitian musicians, that's the route they did not do. So, mizisyen ayisyen k ap viv Ozetazini lontan, petèt te gen yon karans de vwa ke m pral mansyone talè, men yo pa t osi solid ap chante petèt nan lang sa. Dèfwa lang nan yon ti jan enpòtan, yes and no. Si Wyclef fè l, m gen enpresyon lang nan ede. Se pa yon bon mizisyen Wyclef ye. So, konsa. So, kounye a la, ti mesye sa yo, at the community, mizisyen, older mizisyen Tabou, Skah Shah, et cetera, yo ta focus pou yo al mainstream. Men si yo te focus at the mainstream at the community level, ke yo te gen, yo te deja mainstream at the community level. Mwen fè yon show sou mainstream, e nou gen dwa gade guided listening ki defini ki sa mainstream ye, et cetera. So, now, at the Caribbean mainstream, ke nèg yo ta sipoze, kòm se Anglo yo ye, yo ta sipoze anvayi moun ki pale, tankou Jamayiken yo, tout lòt Anglo, moun ki pale anglè. So, nan Joey, at the community level, an Frans, solid, plis ou mwen solid, pitit ayisyen solid nan lang lan, jèn ayisyen yo kreye yon gwoup dèyè li, yon fan club, et cetera. So, and at the African diaspora, lòt ethnic group kòmanse vini, Afriken, et cetera. And yo di Antiyè tou, se yon lòt mainstream, at the mainstream level, kote ke E ou gen moun ki soti Matinik, Gwadloup, etsetera, lòt island yo, etsetera. Men petèt ka gen Franse ki kòmanse sa. E lòt level la pral world stream. So, m panse se demach sa ke older mizisyen yo pa t fè, ki fè petèt siksè Joey a yon ti jan pli pwononse. Men, lè w ap tande mizik yo, there's what is called, what I call a very nice urban sound. And kilti rabòday la, si byen mande m pa ka plede pase mizik. E li show a ta yon ti jan pran twòp tan, konferans la ta pran twòp tan. E kilti rap la oubyen urban konpa, se yon tèm m ap eseye entwodui nan mouvman an, yon ti jan atreyan a lòt ethnic group. Men, yonn nan pwoblèm mwen genyen, pa yon pwoblèm, sa m ta sijere a ti jèn yo, fè yo panse systemically, kote ke y ap bezwen moun ki gen plis mizikalite. Nou deja konnen, li evidan, ke yo se internet savvy, yo konekte, yo, se kounye a la m ap eseye, mwen menm gon prezans oubyen nan YouTube ke m ta renmen nou subscribe, ni nan TikTok, ni nan Facebook, m ta renmen nou follow mwen. Men ti mesye sa yo gen petèt 15 an, y ap fè sa. So, pandan ke yo gen sa, le fèt ke m te gon show tou ki fèt sou system theory, kote ke m prezante HMI la as a system. So, yo menm kòm player oubyen eleman nan sistèm nan, ki gen internet following nan, et cetera, y ap bezwen lòt moun ki des arrangeurs, ki gen mizikalite a, paske yo manke mizikalite a.